Men nouvèl la n t ap tann nan. Kòw Blow ap antre lakay ou avèk yon lòt emisyon. N ap zoom zoom, gade, n ap zoom zoom tout kote ou ye n ap zoom zoom. La se nou sou tèt lemond antye an. Se nou menm ki nou menm nan. E nou menm ki Etazini an, se nou menm an di ki kleng nan. Orijinal gangstè a se yo menm, kote nou, kote m ye la a, ki vrèman orijinal la. Ou konprann? So, imajine pou wè, yon ekip nasyon ki kite peyi yo pou pa bon, ki antre isi, pataje l wi. Pataje l pou youn ka tande, pou youn ka di lòt e pou yo ka fè respè yo. Paske ou wè deyò an la, deyò an la pi mal pase yon piman bouk. Gade, ou wè ti mesye yo, ti mesye imigrasyon yo, yo an sivil, yo an sivil nan machin. Epi yo tout kote. Ou wè nan area kote m ye la, atò nan lopital la yo ye. Kote w al pran kat food stamp lan, yo deyò an, paske yo konnen anpil imigran ap vin la, yo deyò an, y ap tann ou. Kote w al fè makèt la, yo kanpe devan makèt lan, y ap tcheke moun. Gade, ou wè peyi an la, peyi an la gengle ansanm avèk gang an sivil. Lè m di w gang nan, sa se mafya peyi a yo ye yo menm. Sa pa gen manti nan yo. Ou wè mesye an la, li bezwen voye ale 1 milyon moun li bezwen voye ale. Li di twòp moun nan peyi a. Especially, especially Guatemala yo k ap fè de seri de gwo aksyon. Epi Ayisyen tou k antre isi k ap pran pòz bad boy yo. Kote ke yo pa nan fè nwa, yo p ap tande bri bal, yo jwenn yon ti bagay pou yo manje. Degaje a pa fasil, men w ap manje kanmenm, paske gen yon bagay ki rele shelter isi. Shelter a, monchè, yo ba w ti kote ou pa nan fredi vrèman pou dòmi kanmenm. Yon Ayisyen antre isi aktyèlman la a, pou jan bagay yo ye la, pou jan kafe a anmè la, kafe sa se yon kafe ka tout lalwa. Gade, ann di konsa, pifò sa n konnen k anmè yo, ann melanje tout ansanm nèt pou n fè yon popouri anmè. Enben, se konsa Ozetazini ye aktyèlman la a. Fè respè w sou yon ti kote, pa kite yo rele polis pou ou, sou yon ti kote, pa met tèt ou nan pwoblèm, sou yon ti kote, poze w. Si w pa bezwen, pa pran lari an. Pa kanpe devan bilding nan ap hangout. Pase gade, mesye yo la aktyèlman la, yo pran peyi a pou yo nèt. Menm lè yo te di yo non, gen state yo pa ka antre, se pa vre. Pase ke wè nèg sa yo, se federal yo ye. Federal la se yon lòt bagay yo ye yo menm. Polis lokal la gen dwa fè enteresan, li pa vle ede. Men nèg sa yo menm, si ke yo pa fè travay yo, Trump pa ta pral peye yo. Trump gentan di yo sa. Trump di si nou pa fè travay la, l ap koupe fund yo, ki vle di imigrasyon pa ka pa touche yon biwo konsa, monchè, ou pa konprann. Ti mesye oblije pran lari an, e pa fòt yo non. Genyen nan yo ki gen fanmi ayisyen tou wi. Yo oblije, paske se sa prezidan an mande, e sa k fè sa, yon ekip lòt nasyon ki vini la k pa fè respè yo pou yo fè manje ti mayi mounen an sou kote, pa fouye gwo kiyè nan mitan an. Isi se yon kote si w al fouye gwo kiyè nan mitan an, gade, pye w gen pou l kase, l p ap ka ranje. Men si w pran l sou kote, w pran l sou konte, gen jan pye a ka kase, l ka ranje ankò. Men si w kite pye a kase nèt, li pa ka ranje ankò, ou ka kala nèt, ou chire nèt, eskize m wi, language mwen, eskize m, ou chire nèt. Ki vle di ti mesye, si nou yon kote la n ap fè 2 jou, poze nou, pa fè bri, pa fè zen, pa koz pwoblèm, pa koz drama. Pase wè aktyèlman la, depi polis vini, polis lan tou vini a imigrasyon. Pase yo konekte. Yo di polis yo, gen de seri de pwoblèm, se pwoblèm pa yo yo ye. Depi yo jwenn li l vin nan men yo, ba yo l. Tankou ti mesye k ap bay pwoblèm yo, yo di polis yo konsa ke yo gen tèl moun, tèl moun nan zòn nan, se moun pa yo ye, si nou ta gen chans nou mete men sou moun sa, lonje l pou yo. Nou menm Ayisyen ki vin isi, pa kondwi. Si w pa gen lisans, pa kondwi. Si w pa konn kondwi, pa kondwi. Menm si Ozetazini Joe Biden ba w yon lisans pou degaje w, si w pa konn lari an, pa pran volan. Fè atansyon, fè trè trè atansyon. Si w pa bezwen, pa soti. Si pa w enpòtan, pa soti. Paske aktyèlman la, moun yo plis bezwen se moun ki pa gen anyen menm k antre isi, ki pa gen chans pou fil, pou anyen, pou okenn papye atò. E pa de papye Trump pa cancel la. Trump di bagay sa yo, l pa nan sa li menm. Se new president nan ofis lan, ansyen prezidan an gabèl li te konn ap bay la, li menm li di non, li kanpe l. Pa gen kaka sa pyès, li stop li. Nou menm menm ki gentan anndan isi an, genyen nou gen chans. Nou jwenn TPS, gen anpil ki pa gen chans ki pa genyen l tou. Men moun ki pa gen chans ki pa genyen l lan, vi yo pi an danje. Ou konprann, paske yo pa sipoze la. Menm, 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 sa ki gen chans lan, si se pou yon dezan, l ap la pou yon dezan, men yo p ap renouvle l non. Y ap ekri yo yon lèt, pandan yo antre, y ap tou kenbe men yo. Pou yo tou chipe yo ale. Ou konprann? Bon, gade kijan Bondye fin retire moun nan yon bagay konsa, kote n soti, en. Gen moun ki mache, en, gen moun ki pèdi kòb, gen moun yo fè bagay avè yo sou wout lan, gen moun ki fè konbyen mwa ap mache nan dlo pou rive la, mezanmi, epi se konsa, a, monchè, fò Bondye ta di yon dènye mo pou pèp ayisyen, en, paske m pa kwè se nou menm ki ta pi mal, pi mal, pi mal sou tè a, mezanmi. M pa kwè Bondye t ap eseye kite nou la toujou. Fò Bondye di yon dènye mo pou nou kanmenm. Paske, monchè, pèp ayisyen, nou pa gen chans. Nou pa gen chans, nou pa gen chans, nou pa gen chans. Ou konprann? Ou menm, kòm ou konnen nou sot yon kote nou pa gen chans, pandan w nan lari a, ou menm, fè trè atansyon. Oke? Paske ou konnen w deja pa gen chans nan peyi w, ou vin nan peyi blan an la, fè atansyon. Pa nan hang out nan lari, pa nan fè bri a fanm, pa nan bay fanm kou, poze w, mobilize w. Si fanm nan pran w a kalòt, reziyen w. Paske si l rele polis pou ou, w ap pèdi tout. Ou konprann? Menm lè vrèman moun pa sipoze. Non, m just di sa, you know. You know, like, if, ou konprann mwen? But, Ayisyen, mwen renmen nou tout, frè m ak sè m yo, ki deja lage pye yo, ki Ozetazini. Nou tande jan bagay yo ye deyò an, tout kote myèl, myèl, myèl. Pa panse ke o non yo pa ka antre la, yo pa, manti, afè yo di yo pa ka antre la, se manti. Se prezidan an ki pase lwa l, o sa essential. Bon, yo te di yo pa t ka vini nan de seri de zòn, Chicago, lòt kote, New York, lòt kote, enben, e pa kounye a y ap fè travay yo, prezidan mande pou yo fè travay yo, pa gen moun ki ka stop yo vre, pa kite moun ba nou manti. E nou pou fè atansyon, kontwole nou nan lari an, ou konprann? So, nou menm k ap gentan achte gwo machin, k ap fè gwo chèlbè, fè bagay, monchè, wè si w a gentan vann machin nan anvan papye a pou renouvle li, paske se sa anpil moun ap fè. Enben oke, Ayiti cheri, one love, nou la, m ap ba nou tout sa k ap fèt. Si nou gade pou nou wè, m gen yon lòt videyo kote m t ap montre nou kote kòman Guatemala yo ap pete pòt moun, kraze pòt moun pou fè moun abi. E n ap viv nan yon gran peyi, pa gen kaka sa bò isi an. Pa gen rans sa bò isi an vre, paske moun yo anlè ap gade w. Sa pi mal ke John Izo an, sa pi mal toujou li menm. Sa e nan satellite la an dirèk li soti li menm. Bon, men m ap ri. But anyway, hey, kenbe la, m ap anseye nou, nenpòt sa m tande, mwen wè, m ap lage li, epi pataje li pou yon lòt frè ka tande, pataje l pou yon lòt sè ka tande, paske gade, nou nan ka, nou mele, nou nan dlo, a, gade, nou, tout pwoblèm yo nèt, tout ka yo pou nou la nèt. Ok, bon, mwen la, chita nan mitan Ozetazini an, m ap fè n tande sa k ap fèt. Pataje pou yon lòt frè ka tande l pou l fè respè l. Ou menm si w konnen w ap bay fanm nan pwoblèm, ba l vag. Si w konnen w ap bay nèg la pwoblèm, ba l vag. Paske kounye an la, e pa lè pou n ap fè bri. Polis vini a tout imigrasyon, poze w, bwè ti kiyè bagay mayi moulen w sou kote. Pa fè gwo kiyè nan mitan an pou pa boule, pou pye w pa kase nèt. Tande, pran l sou kote. Ok? Kenbe la, one love, one love, one love, peace, peace and love, peace and love, peace and love.